Bonjou, bonswa, mesye e dam. Bon, nou retounen avèk yon lòt bèl grenn reyaksyon pou ou ankò. Bon, si nou wè m avèk menm rad la, se paske m fè tout reyaksyon sa yo nan menm jou an. Ou konprann mwen, jodi a nou pral fè yon reyaksyon de live Wendy an ki rele Tout va bien, ou konprann mwen? Tout va bien. Han, han. Bon, sa fè 2 semèn depi misye lage bagay la. Bon, jan m di nou, m pa konn sa k fè. Li pran m tout tan sa a. M pa, e kòmsi m pa t nan mond lan, m rate tout bagay yo. M rate tout bagay yo, m pa konn sa k pase. Enben jodi a, bon, n ap fè reyaksyon sa ansanm. Si w te wè l deja, si w potko wè l tou, bon, se pi, sa ap pi bon toujou. Oke, nou p ap pèdi tan, ann gade l ansanm. Sa se prefere mizik mwen. Anhan. Kòm dabitid. M pa konn sa w ap andire, men simonte lan silans, just fè tan konfyans, chache pasyans, chache andirans, li pa pwoblèm. Oh non, oh non, tout va bien, tout va bien. M ap lage bagay yo, m ap lage bagay yo devan dèyè, tout va bien. M te panse sa e kòm dabitid la, tout va bien. Ok, ann rekòmanse l ankò paske ou konnen m lage tenten nan bagay la, ann rekòmanse. M pa konn sa w ap andire, men simonte lan silans, just fè tan konfyans, chache pasyans, chache andirans. Li pa pwoblèm si w gen pwoblèm, ou gen pwoblèm lè w gen pwoblèm, pou pwoblèm ki pa depann de ou, kite ba w pwoblèm. Pa chache pwoblèm, met sou pwoblèm ou. Ou pa t kreye pwoblèm, kite pwoblèm jere pwoblèm ni. Gad pwoblèm yo avan w bay tèt ou pwoblèm. Konn gen pwoblèm ou ka rezoud, men gen pwoblèm ki pa pwoblèm ou. Pa fokis sou pase w, pase w se kiyès ou te ye. Aprann de erè w pou w ka konnen kiyès pou w kreye. Pa pran desizyon k pa desizyon w. Talè, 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 jan bagay sa ap dewoule a la, jan, pase m wè King nan toujou avèk linèt nwa l yo nan live yo. Bon, King nan genlè panse se sèl li menm ki posede linèt nwa, bon. Antouka, vwala, vwala, sa nou wè, sa nou wè. Ann ale. Chak moun ap viv vi pa yo, pa kite pèsòn defini pou ou kiyès ou dwe ye. Kite sa k ap di yo di e sa k ap pale yo pale. Sa yo panse pa defini w epi sa k pale yo prale. Depi gen manje, gen oksijèn, sèl moun ou bezwen se ou. Kite sa k ap vini yo vini e sa k prale yo ale. Relax. Relax. Gad on gita, mesye, gad on gita. Oh, mesye. Se figi moun yo gen, yo pa moun, pa okipe bèt yo. Pa met konfyans ou nan yo frè m, pa okipe trèt yo. Rete fokis, rete okipe, ap okipe w de okipasyon w. Pa pèdi tan w okipe moun ki pa ka okipe tèt yo. Toujou kenbe tèt ou wo, fè an sòt ou pa janm pliye w. Si w nan pozisyon pou ede, make sure yo pa janm priye w. Sonje lòt moun men pa janm bliye w. Paske y ap bliye w lè w vivan e lè w Non men fò nou bay yon aplodisman pou live la jan l ye a. Lokasyon misye chwazi an, background nan, e kòmsi abiman an, ou konprann mwen, yon live wi mesye, se pa kòmsi se yon mizik videyo li ye non. Se kòmsi yon mizik videyo se yon bagay yo planifye epi tou yo fikse nenpòt ti pwoblèm ki gen, men se yon bagay k ap pase live. Enstriman yo ap jwe live, tout bagay yo nèt, sa vle di nenpòt ti erè k fèt la, li fèt. Ou konprann mwen? M renmen l, m renmen jan l ye a, epi jan, ah, m ap pale twòp, ann ale. Wi, y ap pwomèt ou yo p ap janm bliye w. Aksepte eprèv yo, fò w pase nan fènwa pou w kontre jou. Se pa limyè k pa gen sou ou, just kanpe a kontre jou. Fò w konn pou kiyès ou konte, sou kiyès pou konte. Toujou sonje chak jou konte, koz lanmò ap konte jou. Fò w sispann fè sousi, sinon w ap soufri souvan. Toujou kontinye souri, pwoblèm yo ap fini sou pe. Lache priz, pa lapèn sousye w, nan yon ti tan w ap soulaje. Jodi a li s on soufrans, demen l ap on senp souvni. Relax. Relax. Èske n pa wè King nan sanble avèk pwofesè a la? Si n konn gade, m bliye kòman bagay sa, show sa rele. Kèt, man, m bliye kòman show a rele. On moun lage non show a anba nan kòmantè a mwen. Nou pa sonje show kote moun yo al vòlè kòb la nan bank lan, bagay sa yo. E m bliye kòman l rele. Antouka, nou pa pèdi tan, ann ale. Relax. Tout va bien, relax. Wè la, n ap relax nou la. M pa konn si nou relax, men mwen m relax wi mwen. Tout va bien, relax. King nan di nou relax, se pou nou relax. M relax mwen. Ayayay mwen. Bèl imaj, bèl bagay. Bagay tèt chaje nèt. Oh, gad on gita. Gad on jwe. Non. Misye tou ap fè on ti djòlè la tou wi pandan misye ap jwe gita. Bèl bagay nèt. Bèl bagay nèt. Bagay tèt chaje. Bagay tèt chaje. Ou konprann mwen? Jan moun yo pa renmen. King nan konn sa l ap fè a. Jan nou renmen telefòn nou. King nan konnen nou renmen telefòn nou. Ban m retire linèt lan m pale avè nou paske nou genlè pa wè m. Nou genlè pa wè m lè m gen linèt lan. Wè, King nan konnen nou renmen nan telefòn nou e King nan pa ka fè konsè pou nou. Li lage l, li lage l sou entènèt la pou nou. Jan n renmen l lan. Jan n renmen l lan. Ah, ebyen antouka men, non mizik sa son bèl mizik, m wè live la son bèl live, konprann? Pa gen, mwen m pa wè gon jan l ta pral fè l la ki te ka pi bon ke sa toujou, ou konprann? Èske nou swete ke li te ka nan yon konsè? Wi, li te ka pi bon wi, se te yon konsè nan nou tout, nou tout nou tout annik kouri la, nou blayi sou king nan, pandan king nan sou stage la, bagay sa yo, ou konprann, on bèl bagay li t ap ye, men, kòm king nan pa fè konsè, li lage l nan live la ba nou, fò n apresye l, mwen menm m apresye l, paske se sèl king nan k ap fè l la, jan, ou konprann mwen, li lage albòm nan ba nou, epi tou li lage kèk mizik videyo ba nou, epi tou l plen nou avèk live. Oh, sa pou l te fè pou nou la ankò. Men antouka, lage, lage W anlè a, di m sa nou panse de live la. Si w pa t wè l tou, se premye fwa w ap gade live la, di m sa nou panse. Bon, epi tou, m ap kite videyo a la, epi tou, n ap toujou, kòm toujou, kòm dabitid, n ap retounen avèk yon bèl grenn videyo konsa oubyen pi bèl toujou, ou konprann? Nou pa janm konnen. Men antouka, baw.